Si jodi a m vivan, se gras. E nou di bonswa, bonjou a chak zanmi k ap koute nou e nan lè sa. E jodi a nou kwè se yon gran jou. E si m ta poze chak moun kesyon, e m ta di jodi a ki jou l ye, m kwè chak moun t ap reponn mwen trè fasil. E jodi a tou nou konnen se yon jou e ki trè espesyal pou nou e se yon jou ki pèmèt nou raple nou e de lanmò Jezi, de sa Jezi te andire pou nou, de sa Jezi te pase pou nou. Se sa k fè ke jodi a nou vini la e jis pou n pataje kèk mo pawòl Bondye ansanm, e paske se yon jou chak fwa nou rive nan mwa sa, mwa davril, e sa toujou raple nou de lanmò Jezi, e nou pap ka rete endiferan san ke nou pa pataje kèk mo ansanm avèk chak kretyen k ap tande nou e k ap gade nou atravè rezo sosyo. E ki moun ki abitye wè nou deja, ki rekonèt nou, e ke gras Bondye beni w, e tout zanmi ki pa rekonèt nou, ke gras Bondye fè wout nan lavi w. E nou vin pataje kèk mo ki trè enpòtan nan, se dans le livre 1 Pyè, e vèsè premye, e nou pral rive. Nou p ap kontinye tout chapit la, n ap pran vèsè premye, n ap pran vèsè 22 a rive vèsè 25. Se la nou pral pataje kèk mo ansanm. Ke gras Bondye beni w, ou kapab koute avèk atansyon. E m kwè sa ap trè enpòtan pou nou. Sèvant ou pral tou li pou nou nan vèsè premye a. Se la nou vle kòmanse. Mèt li vèsè premye a pou nou. Vèsè premye, li di, Se poutèt sa, derasinen tout mechanste ki te nan lavi nou, sispann bay manti, sispann fè ipokrizi, sispann fè jalouzi ak tripotay. Èske nou tande byen? Sa vle di, on moun ki konnen Jezi te mouri pou ou, ki konnen sa Jezi te andire pou ou, ebyen nou menm ki gen mechanste, ki gen bagay ki mal nan lavi nou, jalouzi, ipokrizi, e tout bagay ki mal ki ka enpeche w e Bondye li menm e dakò avè w, Sa ke ou konnen Jezi pap kontan lè ou menm ou fè l, derasinen yo nan lavi nou. Tout mechanste nou yo, ipokrizi nou yo, jalouzi nou yo, pale mal nou yo, e renmen goumen nou yo, tout bagay ki mal nan lavi nou, ann derasinen yo. Paske kon nou sonje jan Jezi li menm yo te kloure l sou kwa a, li te pase anpil mati, se te pou mwen menm avè w, e li te pase jan de bagay sa yo, ebyen gen, nou wè ke nou pa ka viv kenpòt jan. Nou dwe viv selon volonte Bondye, nou dwe viv selon jan Jezi mande pou n viv la. Paske Jezi te soufri anpil pou nou, li te pase anpil mati pou nou, sa fè ke nou pa kab rete nan bagay ki mal, nou pa kab rete nan fè jalouzi, nan fè ipokrizi yonn ak lòt, oubyen nan fè manti sou lòt, nan yon pakèt bagay nou gen nan nou ki pa an rapò avèk Jezi, nou sipoze derasinen yo nan lavi nou, epi pou nou kapab plante Sentespri nan lavi nou, pou nou kapab fè wout la avèk Jezi, e pou ke nou pa anonse lamò Kris la yon dezyèm fwa avèk sa ke nou gen nan lavi nou ki mal la. Ann derasinen yo, epi se konsa w ap wè ou va grandi, Bondye va beni w, Bondye va pwospere w, Bondye va fè wout avè w. Kontinye pou nou nan vèsè 22 a, paske nou p ap kontinye tout chapit vèsè premye a kontinye a, n ap pran vèsè 22 a rive vèsè 25 la. Li vèsè 22 a pou nou avan. Vèsè 22 a di, Li pa t janm fè okenn peche, okenn manti pa t janm soti nan bouch li. Èske w tande? Jezikri de Nazarèt pa te janm fè okenn peche, ni li pa te fè okenn manti sou pèsonn, ou wè kòman yo te kloure l sou kwa, ou wè kòman yo te ba l bwè vinèg pou nou, ou wè kòman yo te krache nan figi l, yo te mete kouwòn pikan sou tèt li, se te pou mwen menm avè w. Men chak fwa ke nou fè yon bagay ki mal, se sa k fè m te fè yo li vèsè premye a, chak fwa ke nou fè yon bagay ki mal nan lavi nou, ebyen se lamò Jezi nou anonse yon dezyèm fwa. Se jis pou n moutre w kòman lòm mechan. Se jis, menm lè w ap fè sa ki byen, nou menm ki kretyen, menm lè nou ta ap fè sa ki byen devan lèzòm, ebyen yo pa janm wè sa. Sa p ap pè ke pou yo kloure w sou kwa, sa p ap pè ke pou yo fè w mechanste, sa p ap pè ke pou yo ta detri lavi w, si yo kapab, si Bondye ba yo pouvwa. Paske Jezikri ki sen, ki fidèl, ki pa te fè okenn manti sou pèsonn, ki pa t gen okenn peche nan lavi l, ou wè kòman lòm te pran l. Yo kloure l sou kwa, yo maltrete l, yo fè l tout mechanste ki te ka egziste. Se jis pou montre w lòm lan li menm se yon bagay m ka di w ki viv san pitye. Menm lè ke ou te viv byen ak yonn ak lòt, sa p ap pèmèt ke si yo vle fè w yon mechanste pou yo pa fè w li. Men nou menm, an nou pa pran egzanp sou moun k ap fè sa ki mal yo, ann pran egzanp Jezi. Malgre yo te fè l tout bagay sa yo, ou wè li pa t janm dekouraje, li te kontinye ap fè, li te kontinye ap fè byen, li te kontinye kenbe fèm nan Bondye. An nou fè menm jan. Menm lè nou ta jwenn, nou ta twouve nou nan sitiyasyon sa yo, lè yon lòm ta atake nou, ta vle fè nou mechanste, ann rete nan prezans Bondye, konsa ke ou kapab jwenn laglwa Bondye o dènye jou. Kontinye pou nou, vèsè 23. Vèsè 23 di, Lè yo t ap joure l, li pa t reponn, lè yo t ap maltrete l, li pa t menase pèsonn, Men li remèt kòz li nan men Bondye k ap jije tout bagay nan patipri. Èske w tande? Lè yo t ap joure Jezi, Jezi pa te reponn pèsonn. Lè ke yo t ap fè l tout bagay mal yo, Jezi pa te menase pèsonn, li pa t aji mal ak pèsonn malgre mechanste yo t ap fè l. Ebyen, gen de fwa nou menm ki kretyen, nou menm ki lòm, avan yon moun ta menm pale yon jan avèk nou, nou gentan tou prèt pou nou goumen, nou gentan tou prèt pou nou menase l, nou gentan tou prèt pou nou fè l mechanste, pou nou detwi lavi l. Men Jezi li menm, malgre tout sa l t ap pase yo, malgre tout sa l t ap andire, ebyen li te rete fèm nan Bondye, se jis li konnen gen yon moun ki sou tèt li, k ap pran defans li, gen yon moun ki la pou plede kòz li, sa fè li menm, sa pa te janm parèt nan lespri l ni nan lide l pou l te di te m menase, oubyen te m fè yon menas, oubyen te m atake, malgre li gen pouvwa pou sa, malgre l gen fòs, malgre li gen otorite, nan yon segond oubyen nan demi segond menm, li te ka efase lòm nan yon fas, nan yon fay minit. Men ou wè li malgre tout sa yo t ap fè yo, li rete kè kal, paske l te vle fè volonte Bondye, li te vle rachte nou anba peche, enben sa pèmèt li te kite yo maltrete l, li te kite yo fè l tout sa ki mal, men li pa t janm aji mal avèk pèsòn malgre yo t ap fè l sa. Kontinye pou nou sèvant. Vèsè 24, Kris la te pote peche nou yo nan kò li sou bwa a, pou nou te kapab mouri anega peche, pou nou te ka viv dwat devan Bondye. Li te kite yo maltrete l pou l te ka geri nou. Èske w tande? Jezi pote peche nou yo sou kwa a, Paske yo te kloure l sou kwa a, se pou mwen menm avè w te ka gen lavi. Se pou mwen menm avè w te ka gen souf e pou nou te ka gen chans pou n eritye syèl la. Se sa k fè Jezi te dakò li yo kite yo li te kite yo kloure l sou kwa a ann egad peche nou yo pou nou te ka geri. Ebyen, geri maladi nou yo, nou konnen se peche. Depi se yon moun k ap viv nan peche, depi se yon moun ki gen peche anndan kè w, ki gen bann bagay mal anndan kè w, mechanste, ipokrizi, jalouzi, bagay ki mal ki nan lavi w yo, se peche yo ye. Depi w plen peche anndan kè w, ou se yon moun ki malad. Se sa k fè Jezi te vin pran lanmò sa sou kwa a pou l te ka retire maladi nou yo, ki se peche, pou l te retire yo, derasinen yo nan lavi nou. Se sa k fè, gras sa Jezi fè nou an, lanmò sa l te vin pran pou nou, pou l lave nou, pou l libere nou de peche, nou pa dwe ap repwodui peche sa yo ankò. Paske Jezi te lave yo, Jezi te geri nou nèt, li geri nou nèt, nou pa dwe ap tounen nan menm eta ke Jezi te vin delivre nou an ankò. Nou dwe bay sa enpòtans, nou dwe bay lanmò Jezi enpòtans, malgre l pa mouri ankò, se rejwi pou n ap rejwi, men chak nou rive moman an, jou sa, mwa sa, m kwè sa raple nou lanmò de Jezi, Si nou te gen yon bagay nou t ap fè ki mal, pou nou konnen ke nou dwa chanje e fizi nou depòl, nou dwa fè yon chanjman nan vi nou, paske nou konnen mwa sa a kòman Jezi te pase anpil soufrans pou nou, pou l te ka pran lanmò sou kwa pou nou, pou l te ka geri nou, pou l te ka restore nou, retire nou nan pichans, nan peche ki pèmèt ke mwen menm avè w ap viv jounen jodi a. E kontinye li pou nou, sèvant. Vèsè 25, Nou te tankou moun, nou te tankou mouton ki te pèdi nan bann yo. Men kounye a, nou tounen vin jwenn Kris la ki gadò nou k ap veye sou nanm nou. Èske w tande? Nou te tankou mouton ki te pèdi. Paske akoz peche nou yo te pèmèt nou te pèdi. Ebyen Jezi li menm, li vin chèche nou, akoz de lanmò sa l vin pran an, li pèmèt li rejwenn nou ankò, li pèmèt nou pa yon moun pèdi ankò, paske Jezi ki se gadò a, li rejwenn nou ankò, li ban nou lavi ankò, li pèmèt n ap viv ak kè poze, nou pa yon moun ki pèdi ankò. Men nou te pèdi nan peche, nou te pèdi nan mechanste, nan sa ki mal. Jezi vin libere nou, Jezi vin restore nou, se sa k fè nou dwe bay Jezi premye plas nan lavi nou, nou dwe ba l sa anpil enpòtans, lanmò Jezi, soufrans Jezi. Sinon, ou pral peye sa o dènye jou. Paske Jezi pase twòp mati pou mwen menm avè w te ka gen lavi jounen jodi a. Ki lòm ou panse k t ap gen kè pou l te sakrifye vi l nan yon fason konsa pou l te ka sove lèzòm? Ki moun ki t ap fè l? Se sèlman Jezi Kri de Nazarèt ki te ka fè sa. Paske l te bezwen nou jwenn chans, li te bezwen ke nou gen espwa pou n kapab reyisi syèl la, li pa t vle wè nou pèdi nèt, li pa t vle wè nou pa reyiti syèl la, enben sa fè sa l fè, li vin sakrifye vi l, li vin pase anpil mati. Li mete mwen menm avè w deyò. Nou te pèdi, nou te forye nan peche. Jezi vin lave mwen menm avè w, li fè nou vin gen yon lavi ki nèf, ki prepare. Se sa k fè ke nou dwe ba l Jezi enpòtans anpil pou paske l te vin sakrifye vi l pou nou. Ebyen m kwè se yon bon egzanp Pou yon moun ki poko fè lapè ak Kris kapab chèche gen Jezi nan lavi w, e m kwè sa ap itil ou, sa ap pèmèt e ou gen, sa ap pèmèt ke ou gen yon plas ki fèt nan syèl la pou ou, ou menm ki asèpte Jezi, ki dakò sèvi l fidèlman. Ebyen se te frè w Lektò Aniel, nou wè sa enpòtan pou nou te fè ti pale nan 1 Pyè 2, vèsè premye, vèsè 22 a vèsè 25 lan. E m kwè gen anpil mo ki enpòtan toujou. Nou kapab kontinye li rès chapit yo. E n a wè tout sa ki enpòtan yo, nou kapab swiv chemen an pi dwat, pi klè devan Bondye. Ke gras Bondye kapab kouvri w, zanmi w, frè ou, e Lektò Aniel ki te Si la pou n ap jodi a m vivan, se gras.